Kòman nou ye? M espere nou byen timoun kòman nou ye? Kòman nou pase tout jou yo? M vin ansanm avèk ti resèt sa yo pou nou la. M vin avèk ti resèt sa pou nou la. Nou wè tout sa devan m yo la. E m pral moutre nou prèv. Li gen bagay li manke, mwen ka fè refè yon lòt videyo pou nou. Li gen bagay li manke, mwen ka refè yon lòt videyo pou nou. Ok, m ka refè yon lòt videyo, yon dezyèm pati, avèk sa l manke yo. Epi m pral moutre nou referans. Si w gen yon santi ou gen yon malalèz anndan w ki ap ba w pwoblèm, w ap bezwen fèy majolèn, w ap bezwen rasin ti pita, w ap bezwen fèy womaren, w ap bezwen grenn nim, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen layi. Men e pa sa ase non. W ap bezwen kamomin, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen kanèl. Si w ta santi w gen yon bagay ki ap fatige w anndan w pou moun sa m di yo pa konnen yo, m ka fè yon dezyèm videyo pou nou. Ou gen yon bagay anndan w ki ap fatige w, ou gen yon bagay anndan w ki ap ba w pwoblèm. Ou santi w pa alèz, ou santi w pa alèz, ou santi w pa alèz. Bagay la ap ba w pwoblèm, ou santi w pa alèz, ou pa ka dòmi byen, ou pa ka santi l ap mache nan tout kò w. Atansyon! Sa m pral di a la tou. Lè nou santi yon ka konsa parèt devan nou tou, tankou nou genyen, nou santi estoma nou ap pike nou, l ap fè nou mal, nou santi nou gen yon bagay k ap mache nan tout kò nou, nan vant nou, li ba nou kò fè mal, li dezidrate kò nou, nou konn pa ka sipòte epòl nou, sitèlman l ap fè nou mal senti nou, do nou ap fè nou mal, yon tèt fè mal, yon dèyè kou. Avan pou n al pran resèt mistik, avan n al pran remèd mistik, medikaman mistik, chache wè doktè pou nou kouri fè kèk egzamen. Paske gen yon maladi deyò a ki ap ravaje moun, li pi mal pase nanm. Gen yon maladi deyò a ki ap ravaje moun, li pi mal pase nanm. E maladi sa, si w pa konnen, se yon maladi sa ou pa konnen, hum. Si w pa konnen maladi sa, maladi sa se yon maladi, si w pa trete l, li ba w kansè. E si w pa konnen tou maladi sa lè l antre sou ou, w ap di se kout nanm, kout zonbi yo voye sou ou. Non. Avan nou pran medikaman, mwen menm m bezwen lajan. Men lè yon moun esplike m ka l genyen, m toujou di l al lopital avan l pran remèd nan men m. Si w pa trete ka sa, ou pa ka pran remèd mistik. Fò w trete ka a, fò w al lopital pou wè si pa H. pylori fè. H. pylori a se yon maladi ki rèd li ye. H. pylori a se yon maladi ki rèd anpil, anpil, anpil timoun. Anvan pou w pran medikaman, anvan w pran medikaman mistik, nan afè mistik, e kouri wè yon doktè ki ap enpòtan pou nou. Paske maladi H. pylori a, si w fè l, w ap di se dyab ki ap manje w. Mwen m bezwen lajan. Mwen plizyè moun lè yo kontakte m, yo di men kòman yo santi yo, m toujou konseye yo al lopital. Paske m p ap trete galpope, m p ap bay yon moun yon remèd m konnen k p ap bon pou li. Epi se maladi natirèl li fè, l al pran maladi sou, l al pran medikaman sou natirèl li p ap trete l byen, l ka menm voye l nan simityè san lè l potko rive. Maladi H. pylori a e maladi ki rèd li ye timoun. Lè nou santi yon bagay ap mache nan kò nou, nou santi kò nou dezidrate, lestomak nou ap fè nou mal, nou santi yon bagay k ap pike nou, tankou s on ti foumi. Nou santi, pafwa nou santi tèt nou lou, tankou s on moun ki ta vle varye. Nou konn santi zye nou yon jan, se kouri wè doktè avan nou antre nan yon remèd, nan medikaman sou natirèl. Toujou wè doktè, depi w gen yon maladi nan kò w, si l pa natirèl doktè a ap di w l ap wè w pa gen anyen, men si l natirèl doktè ap wè w gen yon bagay. Paske gen moun ki gen maladi sa gen 10 an, 20 an, ki gen 15 an. Yo pa janm trete, sa k fè yo pa janm trete, yo pa janm swiv medikaman doktè ba trètman yo vre. Men avan nou bagay pou nou ale nan maladi. Afè maladi mistik, kouri wè yon doktè, paske H. pylori a se yon vye maladi li ye. Ebyen, e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Wè medikaman sa w te mèt te gen nenpòt bagay anndan w ki ap manje w, ki ap manje w, ki ap manje w depi w fè yon boutèy kòm gen kèk bagay m pa genyen, men m ap poste.